sèl. Non, pa manje. Manje a pa ladann, pa manje. Poko manje l. Ou poko bezwen manje l, fò w pale avè l avan w manje l. Si w pa pale avè l, w ap gabèl ou ba l. Ou pa ka al manje l pandan ke ou fò w ba l, fò w di l sa, ou pa ka al, fò w mete l. Sa. Wi, monchè, pa. Wi, si w ap manje l, manje l aprè. Ou pa ka manje l pandan ke l pa okouran, fò l konnen. Kounye a la, tout kondisyon yo reyini pou manje l. Èske w konprann? Tout kondisyon yo pral reyini pou manje l la, wi. Labawon pa ka fè anyen pou li, pa gen okenn anyen ki ka sove l non. Menm Bondye ap ba w pasaj, wi. Gen de krim yon moun fè w baz mwen, menm Bondye ba w pasaj, wi. Bawon ba w pasaj, kriminèl ba w pasaj, tout lwa yo ba w pasaj, Bondye menm ouvri baryè, li bay pasaj, wi. Paske gen de krim yon moun fè w, Bondye bay pasaj. Li ouvri baryè l ba w pasaj. Non, tout bon. E pa blag non, frè m. Si w ta deside fè yon krim kont sou li la, tout moun ap ba w pasaj wi. Antite yo ap ba w pasaj. Bon menm mwen m ap ba w pasaj. Tonnè boule m, menm mwen baz mwen si w ta mande m pasaj, m ap ba w pasaj. Mwen pa tout bagay men non, mwen kwè nan Bondye. Ou bon, gade yon lòt akrena anba live la k ap mande si se yon diri. E menm ou menm sa k ap mache bay kout pitit la wi. Lòt la tande lòt la mande si se yon diri. Olye pou ta atriste, pou ta atriste de sa lòt la fè an, kounye a ou mande l si se yon diri. Gade, e kriminèl parèy ou, ou pou wè la, ou plen papa pitit ou ak kout pitit. E sa fè w kapab ekri anba live la si se yon diri. Y ap touye nou tou wi. Y ap tonbe sou yon grenn vagabon k ap asasinen nou tou. N ap tonbe sou yon grenn vagabon k ap fè nou peye sa. Bann kriminèl. Timoun nan pa pou nèg la w ap fè l okipe l oh chérie je suis enceinte. Je suis enceinte pandan ke timoun pa pou nèg la. Oh chérie nou ou pral papa. Ou pral papa timoun pa pou li, li pral papa. Nan kisa l pral papa? Bon timoun nan pa pou li. Fè wè figi nou. Y ap touye nou tou wi. Y ap touye nou tou. Mwen menm zafè lè yon gason fè krim sou nou. Depi e nan jan kondisyon sa yon gason fè krim pou nou, menm atriste m pa triste. Kè m pa fè m mal ditou. Ou menm k ap plede di m rele fi an, èske w konnen m te gen nimewo telefòn fi an? Si nèg la t ap di fi an, li t ap di fi an sa? Wi zanmi pa m, e m pral voye w ale paske nou gentan gen yon bon minit n ap pale. Konsèy mwen pou ou, rele fanmi w, rele fanmi fi an, e fè yon reyinyon, dakò? Fè yon reyinyon, mete yo chita, e pale ansanm avèk yo, ba yo rezilta. Ok man? Mete yo alèz. E m santi ke ou se yon bon papa, ou renmen timoun yo. Ou gentan kreye yon sòt de lyen ansanm avèk timoun yo. E men mwen menm sa se mwen menm. M ap pral pale w pou mwen. M toujou di konsa ke si yon jou ke m ta gen pou m retwouve m nan sitiyasyon sa. Si timoun nan poko fèt, ok. Men depi timoun nan gentan fèt, m kreye yon lyen ansanm avèk timoun sa. M gentan kreye yon lyen ansanm avèk timoun nan. Jan m di an, prefere fanm sa annafè avèk Lisifè ke l pa annafè avè m, si se sa w ta fè m. Ou ban m yon kout pitit, m ap kenbe l. M ap kenbe l. M ap kenbe l e sesi m ap trè kenbe l. Men ou menm aranje w cheri doudou. Aranje w. Paske m gentan kreye yon lyen ansanm avèk timoun nan. Mwen menm m pa pral mande w pou w kenbe yon lyen ansanm avèk, pou w gade timoun yo. Ok, m pa pral mande pou w fè sa. Men sepandan, si ou santi ke ou toujou vle pran swen timoun yo, ou santi ke ou gentan kreye yon lyen avèk timoun yo pa ou menm, depi nan vant k ap depanse pou yo, ki envesti nan yo, men kounye a jounen jodi a la timoun sa yo fèt, yo mache, yo pale eksetera, e ke kounye a jounen jodi a la ou wè se ou menm ki pral vire do ale, e si w santi ke ou ka la pou yo, toujou la pou yo. Men si w gen yon leson ke w vle trase sou manman, jounen jodi a m garanti w ke tout fòs yo ap ba w kouraj, tout fòs yo ap ba w pasaj pou w trase yon egzanp sou dam sa. Pou l pa janm fè sa ankò. Ok? Men m pa pral konseye w al aji konsa konsa san w pa pale avè l. Non. Fò w mete l devan le fait accompli. Mete l devan verite an baz. Ok? Mete l devan verite an menn. Paske w sipoze mete l devan verite an menn. Ok baz mwen. Pa al aji konsa, konsa, konsa. Mete l devan verite an. Sa k fè mwen di w, mete fanmi w okouran, mete fanmi pa l okouran, epi fè sa w gen pou fè a mon frè. Sispann kriye menn. M konnen kou an di, m konnen bagay la trè di pou ou, e m pa nan plas ou, m pa konn kijan ke ou ap viv sitiyasyon an, men tande w k ap pale, ou s on bon papa. Tande w k ap pale, ou se yon bon mari. Tande w k ap pale, ou se yon moun ki gen kè nan men. Paske si w se yon moun, ou te yon grenn vagabon, yon nèg ki pa t jere emosyon, depi lè w soti sot pran rezilta, ou t ap antre nan kay la e dega w t ap fè. Men jounen jodi a w pa fè dega, se paske w tanpere w. M ap mande w kontinye tanpere w toujou men, jere bagay la ansanm avèk kalm. Ok mon frère, met gason sou ou, ou se gason, met gason sou ou, mete grenn nan devan w, double testicule ou yo, ok, double testicule ou yo, epi pou rezoud pwoblèm nan ansanm avèk fi an, tande papa, paske li trè enpòtan pou rezoud pwoblèm nan menn. Ale baz mwen. Dakò baz, mèsi anpil. Ok.